Privatize kont pwofil WhatsApp, pwofil WhatsApp ou. Foto pwofil WhatsApp ou, mwen pral montre w kòman pou privatize l. Men anvan m fè sa, m ap di nou tout bonjou e bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. E pa bliye ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. E si se premye fwa ou pral tonbe sou videyo sa, m konnen sèl sa w ap kapab fè se abòne avèk chanèl la pou w kapab ede nou avanse. Donk, si w te deja abòne ou menm, sa w ap fè se pataje videyo yo nan lòt gwoup Facebook, WhatsApp, etc. Yon fason pou ka ede nou fè chanèl la grandi. E nou remèsye tout moun ki deja ap ede nou fè sa. San nou pa pèdi tan, w ap fin ouvè WhatsApp ou la. Nou pral fè vwayaj la ansanm. La WhatsApp mwen deja ouvè konsa. Lè WhatsApp mwen fin ouvè, m prale nan 3 ti ba sa yo anlè a la. Ou wè la, ou klike la. Kounye a, nou n ap fè dezyèm vwayaj la, nou prale nan paramèt. Apre paramèt, nou prale nan kont. Apre nou fin kite kont, kounye a nou prale nan konfidansyalite. Lè nou rive la, se la li menm li pral ban nou posiblite pou nou kapab privatize tout sa nou vle. Men espesyalman jodi a, kisa mwen vle pou nou privatize, mwen te pote pou nou, jan m te di sa nan tit la, se foto pwofil nou. W ap klike sou foto pwofil nou, se dezyèm nan la. Li pral ba w entèfas la konsa, kounye a ou menm ou pral chwazi. Anlè a li di w tout moun kapab wè foto pwofil ou. Foto pwofil WhatsApp ou. Dezyèm nan li di moun ki gen kontak ou sèlman. Twazyèm nan li di pèsòn. Kounye a ou menm w ap chwazi. Si w vle pou pèsòn pa vle wè pwofil WhatsApp ou, w ap ba l nan pèsòn nan, nan twazyèm nan. Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mèsi. Pa bliye abòne. Abòne epi pataje. Mèsi anpil.